Se yon bèl toune. Men fen toune a, li fini an katastwòf. Sa k pase? Pandan m ap tcheke, m wè de ajan vin pran m, y al avè m. Kounye a m tande yo mande m, nan mwa novanm nan, sa m te di ak Maduro. M pa t pale ak Maduro. Kounye a di non, non, sa pa enpòtan. Bon, fò n al fè an Afrik. Lè m di kòman m al vizite Afrik, kounye a di m fò m di kisa m t ap di avèk chak moun m te rankontre avè l nan kontinan afriken an. M di m p ap pale. Kounye a di m gade, yo mete m nan yon sal, epi al pran lòt moun ki t avè m yo. E chèche yo pou m vin avè yo. Aprè yo kite moun yo ale, yo di yo pa t ale, mwen yo kenbe m. Epi aswè vè minwi yo mennen m nan prizon. Se vè 8 è, 9 è mwen yo frape, lè yo di y ap voye yon Ameriken avè yo. E nou bay aprè sa. Donk kijan w entèprete sa k pase a? Kijan w entèprete l? M poko entèprete l non. Men se kounye a m konprann poukisa gen dirijan ki pè pran responsabilite. Men lè m wè moun sa yo reyaji, konnen m frape yo fò. Oh, jiskobou m prale. Si w wè yo reyaji konsa, yo pran kou. Paske se yon desizyon nou pran pou Ayiti sòti nan sa l ye la. E m p ap kanpe la.